Pèp ayisyen, sè ak frè nou yo, se avèk anpil lapenn n ap viv sitiyasyon kawo jeneralize sa a nan lakou peyi Dayiti, kote menm enstitisyon sosyal yo, tankou lekòl, inivèsite, legliz elatriye pa epanye. Men, li dwe klè pou nou, kawo jeneralize sa a, se konsekans vyolans sistèm politik, ekonomik ak sosyal, marye avèk move gouvènans ki tabli nan Leta depi byen lontan. Se sa ki lakòz tout enstitisyon yo efondre. Malerezman, nou toujou derefize tabli sou pwoblèm fondalnatal sa yo ak ekite, etik, responsablite epi kouraj. Wi, depi lontan, anpil sitwayen, sitwayèn, kit se nan konferans, kit se nan emisyon radyo elatriye, ap alète peyi a sou gwo danje ki genyen nan kite sitiyasyon eksklizyon ak demounizasyon pèp ayisyen an pouri pi plis. Se pa pou te kreye laperèz kay okenn sektè, men sitou, se te pou siyale danje ki t ap vini sou nou ak tout vitès. Si jodi a, ogmantasyon pri gaz la ka sèvi grenn alimèt pou limen dife kawo sa a, se paske tout baz kawo a te konstwi deja. Kawo sa a, se tradiksyon yon dèt sosyal lou ki sou do peyi a. Dèt sosyal sa a gen ekspresyon li nan absans sèvis de baz pou tout popilasyon an, eksklizyon li, lamizè ak rayisman sosyal pou majorite moun nan peyi a. Nan plen venteyinyèm syèk sa a, n ap gade sou rezo sosyal yo, yon sèn piyaj kote de fanm mete ansanm pou yo pote sou tèt yo yon ti sak diri. Nou menm, sektè politik, nou menm, sektè ekonomik, nou menm moun save, tablo lawontèz sa a ta dwe fè apèl a konsyans nou. Sèn piyaj sa a pase nan Gonayiv, nan depatman Latibonit, yonn nan depatman ki pi rich nan peyi a, kote diri te dwe ap pwodui agogo. Fanm ak gason peyi Dayiti, nou konnen vyolans sistèm ekonomi politik ak sosyal sa a, marye ak move gouvènans ki mennen nou nan gwo dezespwa, lage nou nan chomaj, grangou, ensekirite, moun ap sove kite peyi a. Men, m ap di nou, nou pa dwe kite dezespwa mennen nou nan move chimen. Lespwa ap vini nan yon konsansis politik nasyonal pou frennen efondreman epi pou nou pran wout konstwi yon lòt peyi ansanm. Sepandan, pou nou konstwi lòt peyi a, nou dwe atake pwoblèm dap piyan yon ti ponyen moun fè sou Leta, pwoblèm koripsyon, pwoblèm kontrebann ki anjandre ensekirite e anpeche Leta jwenn lajan pou bay popilasyon an sèvis. Se nan mennen refòm pou rann enstitisyon Leta yo solid n ap rive kreye kondisyon pou rezoud pwoblèm fondalnatal sa yo. San refòm sa yo, nou pa ka fasilite koyezyon sosyal k ap mennen lapè politik, ki yonn nan egzijans pou tabli konfyans yonn nan lòt nan sosyete a. Se travay sa a nou pwopoze nan Akò Montana a, nan tranzisyon koupe fache. Pandan n ap travay pou rive reyalize eleksyon yo, bon jan eleksyon, n ap poze baz pou kreye yon lòt ekonomi, yon lòt sosyete, kote tout moun se moun e tout moun gen menm chans pou yo vanse nan reyalizasyon rèv pèsonèl yo. Nou gen konfyans, nou sou wout lèspwa. Paske n ap travay pou chanje règ jwèt la. Viv Akò Montana a pou yon tranzisyon koupe fache. Viv pèp ayisyen, viv inite nan mitan nanchon an. Mèsi.